Mèsi anpil wi pou mizik la. Fè yon gerizon lavi, gerizon tounen. Pou fè m grandir, pou mwen konnen. Mwen salye chak kretyen, e chak moun, e chak zanmi atravè rezo sosyo, e k ap gade nou e ki pral tande bèl mesaj sa a, oubyen bèl mo ankourajman sa a. E chak moun ki fè lapè ak Kris deja, e chak moun ki poko fè lapè ak Kris, e la gras de Dye beni w e la gras de Dye kouvri w e pwoteje w. Ebyen, jodi a nou pral pale yon tèm ki vrèman enpòtan, se pa fin di yon tèm, yon pawòl chak kretyen renmen di le pli souvan. Chak kretyen renmen di l e menm moun ki poko fè lapè ak Kris renmen di pawòl sa. E pawòl la pa lòt bagay, se Bondye pa m nan. Chak kretyen renmen di l e menm moun ki deyò a renmen di l. E jèn, adilt, mesye marye, madan marye, tout moun renmen di pawòl sa. Evanjelik, katolik, tout moun renmen di Bondye pa m nan. Paske se yon gwo non, lè ou pale de Bondye pa w la, se yon gwo bagay ke ou pale, ou fè konnen ke ou gen konfyans, Bondye pa w la rele pa w, ou fè konnen ke se yon bagay ou kwè nan li anpil. Men se konsa tou i gen diferans lè yon moun di pale de Bondye pa l, oubyen lè yon moun pale de Jezi pa m nan, gen anpil diferans. Sa depan de fason w ap sèvi Bondye, sa depan de fason ke ou kenbe Bondye, fason ou kenbe Jezi, fason ke ou gen Sentespri anndan w pou pale de Bondye pa w la. Si w pa gen Sentespri, si w pa gen Bondye, ou pa gen Jezi e kòm vrè asirans ou, menm lè w ta di Bondye pa w la, se kòmsi yon moun k ap pale dans le vide, yon moun k ap pale an ven. Paske le pli souvan, anpil kretyen ap di Bondye pa yo, epi yo gen yon lòt kretyen anndan kè yo kòm edmi yo, oubyen vwazinaj la se yon edmi li ye pou yo, oubyen moun ki pwòch yo se yon edmi li ye pou yo, epi avan yo pale, y ap pale de Bondye pa m. E bagay ke m ta renmen konprann, si w gen edmi, si vwazinaj la se yon edmi li ye pou ou, mari a, madanm lan, pitit la se yon edmi li ye pou ou, e lè w pale de Bondye pa w, m ta renmen konnen de kiyès Bondye w ap pale. Pase m pa raple, m pa kwè ke si yon moun ap pale de Bondye pa w, epi ou kapab nan sa ki pa bon, ou kapab nan voksal, oubyen nan malpwòpte, epi w ap pale de Bondye pa w. Sa vin fè yon diferans si w nan yon seri de zak, nan yon seri de bagay ki mal, lè w di Bondye pa w la, ou pa pale de vrè Dye a, ou pale de Lisifè. Paske ou pa ka ap sèvi yon Dye vivan, yon Dye kreyatè a, yon Dye ki sen, ki fidèl, epi pou ap gon seri de aksyon w ap mennen, epi anvan w pale, ou pale de Bondye pa w. Wi, ou kapab di Bondye pa w, men fòde ke w nan kondisyon, fòde ke ou fè chemen w dwat, fòde ke bouch ou p ap repete nenpòt pawòl voksal nan sosyete ki pa gen rapò ak levanjil. Ou pa ka di m w ap pale de Bondye pa w epi ou menm se pastè ou nan divizyon ak lòt pastè. Pastè a ekri w lèt pou al nan pwogram oubyen nan yon sèvis legliz li, oubyen li rele w sou apèl, poutèt ke ou menm ou nan divizyon avè l, ou di w p ap mete pye nan legliz entèl, ou. w ap pale. Paske si w ap pale de vrè Dye a, ou pa ka nan fè divizyon ak lòt pastè. Ou pa ka nan divizyon ak kretyen oubyen ak fidèl ou. Fòde ke n ka gen yon sèl kè. E fòde ke nou konnen se yon sèl Bondye n ap sèvi. Pa gen ni de ni twa. Le Créateur, Bondye vivan an, Bondye ki rele vrè Dye a, li p ap asèpte w pou w ap viv nan divizyon, epi pou w ap di w Bondye, pou w ap di Bondye pa w. Paske Bondye se yon Dye ki jalou. E se sa k fè ke nou dwe aranje nou avan ke pou n di Bondye pa nou. Fò n gade eta nou. Fò n gade èske nou pran konsyans. Fò n gade èske nou fè yon revizyon nan lavi nou. Èske moun ke n ap di Bondye pa nou an, èske nou fè chemen nou dwat pou nou ka rele l Bondye pa nou? Paske si w nan de madanm, ou pale de Bondye pa w la san ke w pa chanje vi w, se kòmsi Bondye pa w la se de Lesifè w ap pale. Si w nan pran sa ki pa pou ou, w ap pale de Bondye pa w, ou pa pale de vrè Dye a, ou pale de Lisifè. Paske se sèlman Lisifè k ap asepte w avèk tout jan de aksyon mal. Paske li bezwen moun o dènye jou pou boule avè l dans le tan du feu. Se sa k fè ke li menm, li plis wè lè yon moun ap fè chemen w e mal, li plis renmen lè yon moun ap viv nan voksal, nan malpwoprete, paske l bezwen konpayen pou lè l ap boule pou moun ka boule avè l. Se sa k fè kretyen nou dwe aranje nou avan ke nou pale de Bondye pa nou. Pran eta, gade eta nou, ann aprann gen konsyans, ann aprann e retire sa ki mal nan lavi nou. Pastè, kretyen, fidèl, lè n ap di Bondye pa nou, oubyen lajenès, gade nan ou menm si w pa gen de madanm, gade nan ou menm si w pa gen de menaj, gade nan ou menm si w pa yon moun ki renmen ap leve tapi pou w ap pran ti kòb zanmi w oubyen vwazinaj ou lè ke l mete yon bagay yon kote. Chèche aranje nou, se jis pou nou pa di Bondye pa nou an ven. Paske li gen yon vrèman diferans lè yon moun di Bondye pa w, ou ka konnen w ap pale de vrè Dye a, e poutan w ap pale de fo Dye. Sa depan de fason ke ou sèvi Bondye, sa depan de fason ke ou ye avèk Bondye. E san pèdi tan, nou gen de vèsè nou pral fè sèvant lan li pou ou. E premye vèsè ou pral li pou nou sèvant, w ap gade nan 2 Korentyen 5, 17. Li pou yo pou wè sa 2 Korentyen 5, 17 di. 2 Korentyen 5, vèsè 17. E vèsè 17 li di, Si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun, bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Men li, sa fè ou pa ka di m lè ou te deyò a, lè ou potko kretyen, ou te konn ap mennen yon vi ki sal, epi pandan ou vin anndan legliz, ou tounen ap mennen menm vi sa a ankò. Si w te konn nan de mari, de madanm, de menaj pandan ke ou te deyò a, si w te konn vòlè, si w te konn oubyen ap pale, ou te konn ap resite de betiz avèk bouch ou, pandan ke ou vin asepte Jezi, ou vin yon lòt moun. Se sa 2 Korentyen 5, vèsè 17 di, Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sèvant, w ap gade nan yon lòt, w ap gade nan yon lòt lekti pou nou, ki se nan Travay, e 7, vèsè 33 a. Li Travay 7, vèsè 33 a, jis pou yo wè ki sa l di ankò. E vèsè 33, Lè sa a, Bondye di l ankò, Wete sapat ou, paske kote ou ye a, se yon tè ki apa pou Bondye. Amèn. Èske w tande? Retire sapat ou, kote w ye a, se yon tè ki apa pou Bondye. A vle di ou pa ka nan sèvis Bondye, ou pa ka anndan tanp Bondye, anndan asanble Bondye, epi pou anndan w chaje bagay ki mal, pou anndan w chaje peche, epi ou vin pile tè kote ki apa pou Bondye a. Se anndan tanp lan, anndan legliz la, nan asanble a, se tè sa a, oubyen kote w ap fè aktivite pou Bondye a, se tè sa a ki reprezante tè ki apa pou Bondye. Lè l pale de retire sapat, se li pale de sapat, men se pa sapat ke n ap pran, n ap met nan pye nou an. Plito, se peche ke n ap komèt nan lavi nou, se mechanste, se krim, se fason ke w ap peze frè parèy ou, tout sa yo plen anndan kè w, bagay ki mal, betiz, bagay pawòl sal, paske w pa ka kretyen pou nan tout sòs, se bagay sal sa yo pou w retire nan lavi w, se jis lè w chita nan tè ki apa pou Bondye a, pou w kapab chita tou sove, tou prepare, paske n ap viv nan yon tan ki, e m ka di se dènye tan n ap viv, yon moun pa kab mache kenpòt jan. Ou dwe mache avèk e kò w tou prepare, nanm ou tou prepare. Paske kote ou pile a nan sèvis Bondye, nan tanp lan, se yon tè ki apa pou Bondye. Ebyen, m swete ke chak moun kapab e kapab e pran konsyans de eta nou, kapab chanje vi nou, kapab repanti de jan ke n ap viv, ann fè sa 2 Korentyen 5, 17 di a. Moun ou te ye yè a, moun ou te ye avan w te konvèti a, ebyen pandan w vin konvèti, se yon lòt moun ou vin ye, ou pa ka menm moun nan ankò, ou pa ka nan resite bagay ki sal, bagay ki pa pwòp, bagay ki mete w a distans avèk Jezi, avèk Bondye. Ou pa ka nan eta sa. Fòde ke ou menm ou kapab swiv Bondye fidèlman avèk senserite. Retire divizyon, retire jalouzi, retire ipokrizi, retire mechanste, aprann gen renmen, aprann gen lanmou, aprann sipòte frè, sè parèy nou, aprann viv youn ak lòt, sitou pou nou menm pèp ayisyen, menm jan y ap pale lèd de nou kote nou pase nou prèske pè pale de fason ke n ap viv, de fason ke nou menm n ap mennen vi nou, sa pèmèt ke kote nou pase, menm lè n ap prezante tèt nou kòm Ayisyen, se kòmsi nou tou wont, paske n ap viv nan yon eta ki trè grav, ki trè lèd pou sosyete a e pou lemonn antye. Ann chanje nou, ann konpòte nou tankou kretyen, ann viv jan Bondye vle, jan Bondye beni e mande pou nou viv la. Se te pawòl sa ke nou te pote pou ou. Se frè w Lector Aniel e sèvant nou Sè Gelène, Sè Denise e ki toujou akonpanye nou nan sèvis yo, nan travay yo. Se la nou met fen, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab pwospere w, grandi w, kouvri w e pwoteje w pou tout tan e aletènite.